Marriott tèt dwat. Marriott gen otèl. Martelly di e nan Marriott ki met kòb Petro Caribe a. Yo te dekrete kòmsi mete aksyon piblik an mouvman dèyè l, yo te kòmsi menm mete anvizaje pou yo sezi byen pou yo arete l. Donk nou menm nou di ke sosyete ke nou vle a, se yon lòt sosyete ki pral bati sou yon lòt baz, sou yon lòt baz. Antouka, m ap di mèsi bokou, mèsi a laprès. E anplis ke nou gen yon dènye mesaj enpòtan ke m vle voye, m vle voye yon mesaj enpòtan bay tout nèg ki dèyè barikad yo. Sèt mwen konnen ke fason ke n ap viv la li pa bon. Sèt mwen konnen ke sitiyasyon ke nou ladann nan li vrèman revòltan. Men m ta swete ke nou fè lòk la de manyè selektiv. Lè m di selektiv lan, m ta swete ke lè ke n ap mete lòk lan, se nou pa mete lòk la nan lojik pou ke li anpeche m sòti lakay mwen pou m al lakay ou. Donk men ke lè ke n ap mete lòk lan, donk fò ke machin ki gen pou lan ka pase, fò ke machin ki gen timoun ki malad la ka pase, fò ke machin ki gen jounalis ki pral travay la fò l ka pase, fò ke machin ki gen avoka ki pral travay la li ka pase. Paske si nou anvizaje pou mete lòk la nan yon sistèm kote ke ou anpeche m sòti bò lakay mwen pou m al bò lakay ou, ebyen n ap kreye yon sòt de politik dotodestriksyon kote ke n ap touye nou youn lòt e n ap voye yon senpati bay fanmi Francis Nelson ki te gen yon malèz e ke an rezon de barikad ki te monte, li pa t gen tan rive nan yon estrikti ospitalyè kòmsi adekwa a tan pou ke l te kapab pran ti pran tan. Antouka, nou di tout moun ke lè yon fanm ansent li pral akouche, w ap wè ke lè l gen doulè, se lè sa a kòmsi li pral rive delivre. Pèp ayisyen, nou kòmanse soufri, kenbe la, m panse ke nou pa lwen rive pou ke nou kapab rive akouche batay n ap mennen an, ki se lit pou revolisyon depa Jovenel Moïse, yon lòt sosyete. Mèsi bokou. Bal oubyen pou yon pwoblèm, nou riske pou n mouri paske pa gen yon swen ekitab e pa gen anyen k ap fèt nan sektè sa de manyè reyèl. Donk nou remete blous nou. Remete abiman nou pou nou pran lari, pou nou di nou menm medsen, enfimyè, ajan sante, oksilyè, famasyen, sekirite, tout sektè a, sekouris, nou nan lari a. Nou di fòk bagay la chanje, nou angaje nou pou nou jwenn yon repons. E toutotan n pa jwenn repons sa a, n ap nan lari. Ke Jovenel tonbe, lòt sistèm nan monte, yo pa vle pran responsabilite yo, nou deside nou menm nan Rezistans Sante kanpe nan lari e di non, fò yo amelyore sa. E dayè, avan, antre 2004, nou te gen yon sektè sante ki t a 16,6 pousan. E vwala, sou moun sa yo la a, yo jete l a 4 pousan. Nou di nou pa kapab ankò e yo gen plan pou yo mete l a 2 pousan. Nou p ap tann li rive a 0 pousan. Nou menm nou pran lari a, nou pran beton an pou n di yo fèt atansyon, yo gen dè kont a rann e nou p ap pran manti nan men yo ankò. Bravo, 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 bravo! Pakou an se kote nou kanpe la a devan lopital militè la. N ape pase monte ri Sent-Onore pou nou mache monte Martin Luther King, rive devan JSO pou nou lanse yon premye mesaj e pou nou retounen ankò devan lopital jeneral pou nou lanse mesaj final la pou nou klotire mach. Doktè, raple nou non nou. E sa ki fè ke nou menm nou poko demare, se lojistik nou ke n ap aranje e n ap tann tout rès moun ki te gen pou avè nou pou nou demare nan yon ti tan rekò. Ban nou non, raple nou non. Se doktè Gregory Elysée. Poukisa ou chwazi mache nan peryòd sa kote gen anpil manifestasyon kont le pouvwa an plas? Èske sa se yon imaj ke sa k ap fèt nan lari an oubyen? Men nou kwè ke nou pa t ap koyeran si nou ta kanpe jodi a pou nou di n ap pale sèlman pou gaz, n ap pale sèlman pou dgan, n ap pale sèlman pou kabann, n ap pale sèlman pou swen. Jodi a si nou nan eta sa a, se paske il y a pas une politique publique bien définie ki entegre le secteur de la santé nan priyorite l. Jodi a, si nou pa ta rejwenn popilasyon an pou nou di l nou menm tou nou touche, monchè nou t ap dè ipokrit. E jodi a, yo ta merite vrèman kalonnen nou. Nou gon konfrè ki vle di yon bagay. E lòt bagay mwen vle ajoute tou, donk fòk nou di ke non sèlman nou pran lari an pou nou pote solidarite avèk pèp ayisyen k ap mennen yon batay kòmsi e ke tout sa y ap mande yo jis, men fòk nou di tou ke reyalite pa nou an kòmsi nou menm medsen, li pa diferan. Donk w ap wè petèt menm jan kòmsi moun nan ka wè kòmsi li rive li malad e ke kòmsi donk se anba anpil kòmsi mizè pou li rive kòmsi jwenn swen sante. Donk menm nou menm tou medsen nou kòmsi ekspoze avèk ensekirite a, donk sou tout fòm kòmsi ke li ye. Donk imajine nou kapab konprann ke gen prèske 4,2 milya de dola ki gaspiye, pa gon sant de sante kòmsi ki gen omwen kòmsi ki reponn avèk kòmsi nòm estanda ki bati, pa gon lopital kòmsi serye ki gen figi kòmsi nan peyi a. E anplis, lè kòmsi ofisyèl oubyen swadizan sa nou vote kòmsi ki ta sipoze kòmsi reprezante nou, lè yo gon malèz, se kouri yo kouri pran avyon kòmsi pou yo ale. Donk nou menm nou di ke fòk omwen kòmsi gon lòt sistèm, fòk omwen gon pase men kòmsi ki pou fèt nan sistèm de sante a. E anplis tou, fòk ke kòmsi gen de pwojè de lwa ki kòmanse kòmsi la ki pou anvizaje pou ke ofisyèl yo kòmanse al pran swen nan peyi etranje. Donk yo ka toujou deside al pran swen nan peyi etranje, men se ap yo menm k ap gen pou yo peye. Donk, e lè konsa nou panse ke tout moun ap gen enterè, ap mete men pou ke nou gen yon sistèm de sante ki meyè. La solidarité voudrait dire que nou apiye popilasyon an k ap di pou fò prezidan demisyone. Donk, nou nan popilasyon an, reyalite popilasyon an ap viv la, se menm reyalite a ke nou menm kòmsi nou ap viv. Donk, nou menm se pou nou pote solidarite e anplis pou nou fè pase kòmsi revandikasyon nou. Kòman ou kapab konprann ke an 2019 pou ke kòmsi non sèlman kòmsi n ap viv aprè tout mizè, tout etid kòmsi ke li pa sèlman oblije kòmsi doktè, donk li kapab petèt yon medsen, yon avoka oubyen nenpòt kiyès li ye a tou. Nan tout peyi, plis ou etidye, se plis ke kòmsi demen ou asire. Men isit se totalman le kontrè. Donk isit ou ka omwen wè kòmsi ke non sèlman ou fin etidye, lè w antre nan fakilte ou fè nenpòt kòmsi bak plis 6, bak plis 8, e aprè sa pa gen anyen ki di kòmsi ke avni w asire. Donk ou nan menm pwoblèm nan jiska mentnan. Donk nou menm nou di ke fòk bagay sa yo chanje, donk fòk omwen ke moun nan peyi a kòmsi ki al lekòl, ki gen kòmsi kalifikatif yo, fòk ke yo ka omwen kòmsi gen yon demen kòmsi ki miyò, e fòk ke sistèm nan chanje. Donk sistèm nan p ap chanje se lòske Jovenel Moïse prale, men sistèm nan ap chanje se lòske gon pase men total ki pou fèt. Donk lè m di pase men total ki gen pou l fèt, se sa vle di ke non sèlman n ap voye kòmsi Jovenel ale kòmsi omwen se youn nan eleman nan sistèm nan, men tou fò ke kòmsi Ayisyen nou menm nou kòmanse pran konsyans pou nou sispann vote moun pou 1000 goud, e anplis tou fò ke kòmanse gen de seri de pwojè oubyen de seri de mezi ki kapab la pou anpeche ke lè gen kanpay elektoral ke yon kandida kapab fè kanpay avèk 500 goud, yon lòt kandida fè kanpay avèk 10 goud e ki kapab k ap toujou mete nou nan menm deriv lan. E anplis, yon peyi ki endepandan, fò ke nou kapab omwen jwenn mwayen pou ke nou òganize pwòp eleksyon pa nou. Li pa ditou lojik pou ke a chak fwa pral gen eleksyon, se toujou èd n ap mande, se toujou kominote entènasyonal la k ap la pou pote solidarite kòmsi pou ba nou pou nou òganize eleksyon, pou ke yo kapab toujou antre nan lojik pou yo di nou sa k pou fèt. Donk nou se yon pèp endepandan, fò ke nou jwenn mwayen pou ke nou kapab rive òganize tèt nou. Mèsi bokou. Non se kiyès, kiyès? Non pa m se Doktè Adnel Dessein. M ap eskize mwen, se ke se pa medsen sèlman ki fè mouvman sa a. Nou genyen reprezantan enfimyè e oksilyè ki gen pou di de mo, e nou gen ajans sante tou ki ap gen di nou de mo. Nou menm, nou reprezante sendika du personnel infirmier. Nou menm, nou tout, an premye, nou se premye viktim yo, paske nòmalman fòk nou resevwa malad yo. Lè ke malad yo pa jwenn satisfaksyon, se ke nou menm an premye k ap viktim. E yo gen rezon. E twòp san koule, wobinèt san sa fòk li fèmen. Nan chat nou, li di klèman ke nou dwe antre nou an kò e am nan revandikasyon pèp la. Donk se poutèt sa, si pèp la li menm, li mande demisyon tout kèlkeswa sa pèp la mande, nou menm nou mache dèyè pèp la, nou kanpe dèyè l nan sa l ap di a, e nou mande menm bagay avè l, nou kore l. Kijan w rele w menm? Kijan w rele w? Kijan w rele w? Kijan w rele w? Mwen rele Benoît René. Antanke pèsonèl de sante, nou se prestatè swen. Lè nou vin travay, epi nou pa ka satisfè revandikasyon pèp la, nou pa ka satisfè bezwen yo. Nou vle fè yo konnen ke lè yo vin lopital la, yo pa ka kanpe anfas nou. Paske si nou jwenn, n ap ba yo. Nou pa ka ba yo swen ak de pla men yo, ni bout de pla men nou, ni bout zong nou. Se materyèl pou nou genyen pou nou travay. Se pou tout, pa t janm te gon estrikti ki mete an plas depi nan gouvènman avan yo, rive sou mesye sa a, sa pi mal toujou. Yo fèt pou gon politik sante, ni moun k ap vini, ni sa k la, ni sa k ap vini, fò yo aprann konnen peyi a dwe gen yon politik sante pou pèp la sot nan mizè, mizè ke l ye, lè pou yon moun jwenn swen, se sa k gen mwayen k ap kouri al lòt bò, li lè li tan pou moun jwenn swen la a nan pwòp peyi yo, sa yo pa bezwen vwayaje aleksteryè. Kòman w rele, kòman w rele? Joseph Mirlande. Alò, tande, tande, definisyon sante a menm. Li, sante a, sante a, sa k fè nou di se pa sèlman zafè doktè li ye, paske sante a menm li defini kòm yon ansanm, kòm byennèt. Li gade alafwa fizik, kò moun nan, sante moun nan, swen sante fizik, li gade lespri moun nan, paske anviwònman, anviwònman an, kòman li gen enpak sou lespri a, epi li gade sosyete a tou. 3 etap sa yo montre aklè ke koze sante jodi a, li o pwen wouj. Paske lè n gade kesyon swen, lè moun nan vin lopital, nou pa gen materyèl pou n ba l swen. Lè n gade lespri moun nan, moun yo strese pa rapò a ensekirite ki gen nan peyi a. Anviwònman sosyal la pa bon, barikad tout kote, zam achte tout kote, donk nou bezwen bay swen sante. Nou di, sante a ki pa bon jodi a, li se konsekans koripsyon ki gen nan sosyete a. E batay n ap mennen jodi a, se batay kont koripsyon. E nou di aklè ke batay kont koripsyon an, nou pa ka mennen l avèk prezidan Jovenel Moïse. Paske prezidan Jovenel Moïse, li senbolize tout sa k rele koripsyon nan tèt Leta. Lè n konsidere zafè koripsyon ke l te fè deja nan fim ni Agritrans avan l te prezidan, lè n konsidere Sofiday, lè n konsidere Dermalog, lè n konsidere zafè kit skolè, lè n konsidere tout lòt kabrit k ap vann 31 mil goud, e sante a menm li pa ka finanse. Donk ansanm de bagay sa yo mande ke nou revandike jodi a. E Jovenel Moïse nou konsidere l kòm etan yon kansè. E kansè sa a se yon kansè ki metastaze. Yon kansè ki metastaze, kansè la ou gen dwa gen l nan matris ou, men l voye metastaz nan lòt kote nan kò w. E se egzakteman sa Jovenel Moïse reprezante. Donk sa pou nou fè jodi a kòm reprezantan sektè sante a, fò nou retire kansè a. E se sa nou pral mobilize pou li jodi a. Donk prensipal revandikasyon nou an se kisa li ye? Prensipal revandikasyon an se pou Jovenel Moïse demisyone, pou vàn koripsyon sa a li kanpe, pou sektè sante a e tout lòt sektè nan lavi nasyonal la yo ka benefisye. Paske Jovenel Moïse li reprezante blokaj a bon fonksyònman sosyete a jodi a. Donk fòk Jovenel Moïse demisyone pou sektè sante a li menm li ka finanse, pou moun yo ka viv nan yon anviwònman ki seren, ki favorize bon kalite sante yo. Ou se kiyès? Se Demas, rezidan lopital jeneral. Ok, nou reprezante dirèkteman. Nou se ajan sante kominotè polivalan. Prezans nou jodi a la nan. Sektè sante. Se yon mach pa sektè sante. Nou senpleman òganize l, nou rantre nan batay bò kot popilasyon. Nou pa menm pèmèt nou konvoke popilasyon paske popilasyon an nan lari a deja. Nou senpleman patisipe bò kot popilasyon an nan batay ke n ap mennen depi tanto plis pa, nou ta ka di plis pase 50 an, avèk dè pik, avèk dè ba, avèk dè wo. Donk, jodi a, nou panse ke batay popilè a, batay mas yo, li pran yon tournure, se pa yon senp kesyon de voye mesye Moïse ale. Paske mesye Moïse se yon aksidan nan pakou istorik Ayiti. Paske li reprezante yon sektè ki totalman, m ta ka di, kadik nan peyi nou. Sètadi boujwazi revandèz la, boujwazi machann nan, se yon modèl ekonomik e sosyal ki anjandre mizè, eksklizyon. Donk, de tout fason, sa k soufri yo, se sèvis piblik yo k soufri. Edikasyon, sante, lojman, anviwònman, jistis, se sa yo k soufri. Donk, modèl ke nou, jèn yo, la, ke sektè sante a konnen an, se yon modèl ki pou koupe fache avèk eksklizyon, inegalite, men sitou avèk koripsyon. Jan m t ap di maten an nan yon radyo, jenerasyon ki te presede m nan, jenerasyon ki te gen de ewo tankou Jèn Ayiti, René Théodore, Gérald Brisson, nou site yo paske se gran nèg yo te ye, yo goumen kont diktati a, yo pèdi batay la. Men jenerasyon pa m nan, nou soufri diktati a. Ebyen jèn yo jodi a fè yon leve kanpe kont koripsyon, yo ouvè batay kont koripsyon an, se pou jenerasyon k ap vin apre a pa soufri koripsyon an jan jenerasyon pa m nan te soufri diktati. Donk ki prensipal revandikasyon doktè Vito? Kiryezman, revandikasyon nou, se pa revandikasyon pou sante, paske revandikasyon nou, se pou peyi a. Se pa pou sektè sante a. Nou pa ka gon, nou pa ka gon zile sante k ap fonksyone nan yon peyi ki p ap fonksyone. Donk, wi, nou gen de revandikasyon nan sektè sante a. Wi, nou ta bezwen yon bidjè ki pi ekilibre an favè sante a. Wi, nou ta bezwen de enfrastrikti sante ki pi apwopriye. Wi, nou ta bezwen ke 83,2 milyon dola yo depanse pou lopital jeneral w ap gad la a, al gade nan ki eta l ye. Fè yon ti antre nan lopital la, n ap wè nan ki sa 83,2 milyon dola pase. Answit, lopital Imakile Konsepsyon Pòdepè, lopital Simbi Matisan, tout sa yo te nan kòb Petro Caribe a. Pa gen youn ki fèt. Donk, nou panse ke koripsyon an, li, jèn yo k ap goumen jodi a kont koripsyon an, se pou pitit yo pa sibi efè koripsyon an. Donk, revandikasyon nou se pa pou sante. Byen antandi, tout moun ta renmen gen yon sektè sante k ap fonksyone. Men revandikasyon nou, se pou konba peyi a, se pou peyi a. Donk, mouvman sa vini nan yon kontèks politik trè tandi, Doktè Buteau. Bon, se, m ta kapab di mouvman an vini, m pa ka di a la rescousse, paske se ta un peu trop présomptueux de ma part de dire que mouvman an vini a la rescousse. Mouvman an rantre tou, li fè devwa l tou, devwa sitwayen l, devwa batay li, devwa konba li pou yon lòt Ayiti, pou yon pi bon Ayiti. Nou bouke pou depi yon moun bezwen pran yon modèl de fayit, de ensalibrite, de dechè, se de Ayiti yo pale. Li pa nòmal. Sètadi, mwen kwè ke vrèman nou se yon pèp fyè. Yè m t ap di sa yon jèn pasyant mwen ki te dekouraje. Nou se yon pèp fyè, nou pa dwe pou n ap gade tèt nou dans le miroir de la laideur constamment. Nou se yon pèp fyè. E petèt se sa tou ke yo redoute lakay nou. Ki fè ke yo toujou pwopilse e lè eleman lè pli mizerab nan sosyete a pou yo pwopilse yo nan tèt peyi. M se Doktè Jean Hénold Buteau, m se pwofesè nan fakilte de medsin, m se medsen lopital jeneral tou. Nou ka kapab ajoute, se ke kounye a, si w gade nan kontèks kounye a, deja gen twòp moun ki mouri. E plen moun k ap mouri lakay yo pa mank de swen. Yo pa menm kapab al achte medikaman lè yo rive jwenn swen doktè. Gen doktè k pa menm kantab, ti nwa Eric kantab. Paske gen yon konsta dechèk, gen yon konsta de fayit. Nou klè ke nou wè ke pa gen anyen k ap mache nan peyi a. Nou wè ke se yon gwoup de moun ki fè, ki pran peyi a an otaj. Y ap fè koripsyon. Li klè, pa gen ankenn sèvis k ap bay nan peyi a. E nou wè tou an menm tan pa gen ankenn pwojeksyon ki ka fèt avèk ekip ki o pouvwa a. Si omwen n te ka wè yon fiti, yon avni avèk yo, ta ka gen diskisyon. Men tout popilasyon an, tout sektè endistenkteman pwononse yo pou depa la, paske yo wè ke moun sa yo pa ka sèvi dentèlokitè. Non, nou toujou la pou dyalòg, n ap fè dyalòg ak tout moun ki ka dyaloge. Men nou panse ke moun sa yo pa ka dyaloge. Men kòman w konprann tètman di chèf de Leta? A non, se li pou ta mande, paske mwen menm, yon moun ki rezonab ta fèt pou deja ale pou anpeche lòt moun mouri. Sa ki garanti nou se pa yon pwotestasyon nan Pòtoprens, nan Kanada, Non, li menm si ta yon. Alò, mesaj la te lanse. Jodi a se sektè sante. Paske se tout sektè. Ki panse yo kapab kanpe anfas pèp la. Pèp sa, pèp ayisyen, nou fè gwo gè deja, nou fè gwo batay deja. Nou pa t fè bak devan Lafrans, nou pa t fè bak devan gouvènman pase deja yo. Jodi a si Jovenel ki soti andeyò menm jan avè m panse l ka kanpe anfas nou, se li k ap wè l. E jodi a menm, nou mande depa Jovenel san kondisyon. Se poutèt sa, nou menm ki fè pati de sistèm sante a, jodi a n soti avèk tout afè nou, nou soti an granmoun, nou soti grenn nan bouda. Sa k te pase a, kay Makorèl la, l ap pase jodi ankò. Sa k te pase lan veye a, l p ap fèt lan antèman, Jovenel dwe ale. yo rele rezistans la. Nou deside akonpaye popilasyon nan revandikasyon jeneral la. Paske nou di chapo a popilasyon. Popilasyon an se endepandantis. Se li ki mennen mouvman an. Se nou menm pwofesyonèl, entèlektyèl ki pou te ann avan mouvman sa. Nou kite se yo pran devan, men n ap akonpaye yo. Paske revandikasyon nou, revandikasyon yo se revandikasyon pa nou. Paske lè moun nan nan grangou, li nan mizè, avèk ekonomi sa ki kraze, alò ke nou te deja yon peyi pòv, enben nou oblije akonpaye popilasyon an. Paske lè l grangou, li pa gen sante. Timoun piti ap fè malnitrisyon, yo pa manje byen. Ti adolesan, adolesant, se laj, se laj, se laj pou yo grandi, pou yo devlope. Fò yo manje tout lajounen. Se sèl laj wi, se sèl laj wi, adolesan, adolesant, pou yo manje tout lajounen. Yo pa jwenn manje, yo nan mizè, zo yo pa byen devlope. Kèlke ane ankò, se tounen yo vin genyen. Yo pa ka wè menm lè yo rive, yo gen talan nan spò, yo pa ka reyalize tout sa pou lòt gwo spòtif ap fè. Fò nou sòti nan sa. Fò gon lòt dwàn politik ki pral antrene yon lòt dwàn ekonomik pou ke gon amelyorasyon. E se pou sa ke nou la jodi a. M ap di kominote entènasyonal la, ban nou ti tan, fè nou respire. Pa derespekte nou. Se yon pèp ki gen diyite, pèp ayisyen. Dayè nou fè yon gwo bagay nan istwa. Non sèlman nou endepandan, n al libere lòt pèp. Fò yo respekte sa. Se yon gwo pèp li ye. Men malere an, lè l ap pale de istwa peyi l, se bagay ki ba w chè de poul. Se pa posib. Fò yo kite nou respire. Sektè prive dèzafè, nou di yo konsa, fò yo fè bilan tèt yo. Yo pa ka kontinye ap fonksyone konsa. Paske yon sistèm ki chita sou rant, sou komès, pa devlope okenn peyi. Pa gen pwodiksyon nasyonal. Mezanmi, nou pa ka kontinye konsa. Se yon peyi yo vle kraze, men Ayisyen ki konsyan de sitiyasyon di l p ap kraze. E se pou sa nou la jodi a. M ta ka chita lakay mwen, pran lekti m, konprann? Non! Fò nou akonpanye pèp la. E fò m di w, m ap di bravo pou pèp sa. Paske sa l fè la, se yon gwo zafè l fè la. Se yon gwo bagay ke l fè la. Ok? N ap di lòt medsen yo ki pa vin nan mach la, pou yo sòti de bil yo. Paske lè w al lekòl, w al nan inivèsite, ou fèt, ou fèt pou pote refleksyon e pou aji, pou akonpanye popilasyon an. Paske ou te mèt gen gwo diplòm, syans san konsyans, se la ruine de l'âme. Sa vle di ke, mezanmi doktè parèy mwen yo, chirijyen parèy mwen yo, fò nou akonpanye pèp la. Menm si nou gen bèl ide pou sante a, men si pa gon lòt dòn politik k ap ba nou lòt ekonomik, n ap ret nan menm bagay la. Se pa posib. Donk, sektè sante ap kontinye mobilize, si m byen konprann sa w di la. N ap kontinye, n ap kontinye. Paske m di bagay. Èske l nòmal ke bidjè sante piblik la, alò ke palman gen 400 moun ladan l, pou l gen 3 fwa plis lajan ke sistèm sante a? Alò ke sistèm sante a gen 350 enfrastrikti, m pa bezwen di w nonb danplwaye yo genyen. Sa se derespektan sa. Nou pa ka kontinye konsa. Nou pare pou bò kote, moun ap jwi de lajan leta, epi lòt kote, moun ap sibi. Non! Nou fèt pou akonpanye pèp la. E m mande tout medya, m di nou konpliman. Kiskeya patikilyèman, nou toujou kanpe la, m fè nou konpliman. Kontinye ap akonpanye pèp la, paske viktwa se pou nou l ap ye. Jodi a menm te deside pou yon ak de prezans pou te kapab pote solidarite a mouvman chanjman sistèm nan, paske sa k rive, lè n ap pale de chanjman sistèm, se pa sèlman yon prezidan, yon palman n ap chanje. Mòd operatwa nan sante a fò n chanje l, paske jodi a li enposib pou w gen sante, premyèman, se o plis ofran, mezi lajan w, mezi sante w, men tou rive yon kote ke Leta ki swadizan responsab pou l bay lasante, pa menm ka bay swen preliminè yo. Donk prezans mwen isi a se pou charye tout sa ke mwen genyen kòm ideyoloji, kòm konviksyon nan batay sektè sanitè la, pou ke kapab gen chanjman reyèl. Aprè 5 dènye ane batay ki te mennen an Ayiti, Ekzagon bò kote etidyan medsin yo prene, yo te dote. Kote sa yo arive echwe tout revandikasyon sa yo. Jodi a la fas a revandikasyon popilasyon ayisyèn nan, chak jou ki nan lari, medsen an, lansanm de travayè sante yo, yo pran lari pou yo di, ebyen nouvo leta sa, nouvo sistèm sa ke n ap pwone an, yo menm tou, il fo ke kondisyon de vi yo, kondisyon de travay yo chanje apati de nouvo sistèm sa ke n ap pwone a. E lè nou pran twazyèm sikonskripsyon pa m nan ke mwen menm mwen reprezante a, se yon sikonskripsyon ki malad, kote ke moun yo pa gen swen sante, e lè w pran lopital Ti Santral la, lajan Petro Caribe a fè tounen ladan l, ebyen moun ki anndan twazyèm sikonskripsyon pa gen okenn ankadreman, lopital Ti Kontinantal pa janm fin acheve, se sèlman ekstansyon kote yo ye. E jodi a la mwen la pou nou di, il fo ke kondisyon de travay travayè sante yo chanje. Lè nou pran medsen Sendomeng, medsen an Frans, medsen Ozetazini, nou wè konbyen kòb yon medsen touche Ozetazini, an Frans e patou atravè le mond. Men an Ayiti, medsen yo trete anba lapòv. Ebyen nou di fò kondisyon de travay travayè sante yo chanje, e se koz sa ki fè ke mwen menm mwen la jodi a. Ekoute, chak ane, chak ane, kote ke pwojè de lwa de finans lan vin devan la chanm dè depite, nou toujou fè le maksimòm efò antanke depite de lopozisyon, espesyalman depite Stidal Bertrand ki se prezidan komisyon de sante a, kote ke nou toujou batay pou gen de afektasyon ki fèt pou yo ogmante bidjè sante a. E malerezman nou konnen pouvwa sa a pa gen okenn enterè pou ankadre klas mwayèn nan, Nou pral mande mouche Jovenel Moïse travayè de sante yo kapab vrèman touche yon minimòm ki pral chanje kondisyon de vi yo, e se sa k fè ke nou menm nou di, ebyen nouvo leta sa, nouvo sistèm sa ke n ap pwone an, il fo ke dabò, ebyen m kapab di kondisyon de travay lansanm de travayè de sante an Ayiti kapab chanje pou mesye yo jwenn bon jan ankadreman. Sou Jean Bertrand Aristide, te gen 3 sektè ki te priyoritè nan sante a. Se te alò nan bidjè a, se te dabò lasante, sekirite, ansanm avèk edikasyon. Ebyen fas a sistèm sa ke nou ye jodi a la, fas a rejim sa, tout sa yo tonbe a lo. Ebyen nou menm nou la pou nou di fòk popilasyon an jwenn ankadreman, fòk medsen yo, fòk travayè sosyo yo, alò travayè de sante yo, yo jwenn bon jan ankadreman pou yo sòti nan sitiyasyon de mizerab ke yo ye a. Jan nou di sa depi plizyè jou, mach sa a se pa pou goumen pou sektè sante, se sektè sante a k ap goumen pou popilasyon an. Se pa pou sektè sante batay sa a la a. Se pa pou plis kabann lopital, se pa pou plis medikaman. Okontrè, nou soufri menm jan a popilasyon an lè n pa ka bay swen. Donk, nou di moun ki swadizan chèf yo, lè yo konprann, lè yo konnen, lè yo wè ke misyon yo fini, misyon sa a ke yon ti gwoup nan peyi a, yo kenbe peyi a depi plis pase 50 an, y ap eseye kenbe l, y ap eseye renouvle l. Jodi a, se vèsyon ki pi mal la. Se ekip ranplasan yo mete ki pou jwe premyè, ki pou jwe match la. Ekip ranplasan sa a montre ke se vòlè, se kowonpi, yo repwodui plis inegalite nan peyi a. Donk, nou di yo konsa, yo gon grenn wout pou yo fè. Si yo vle gon ti diyite devan popilasyon an, bat zèl nou! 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 Nan revandikasyon jodi a, se pa sèlman senyò gason ki avè nou. Nou gen doktè fanm tou ki se manman pitit k ap rele anmwe. An nou rele anmwe tout fanm, tout ki la. Tout enfimyè ki la, an nou rele anmwe. Tout oksilyè ki la, an nou rele anmwe. Tout sajfanm ki la, an nou rele anmwe. Sekouris anbilansye, an nou rele anmwe. Famasyen, an nou rele anmwe. Byolojis, an nou rele anmwe. Tout pèp la, an nou rele anmwe. N ap pase doktè Gauthier ki se yon doktè fanm ki gen yon deklarasyon pou nou. Mezanmi, men di nou di popilasyon an bravo pou yo, ann bat bravo popilasyon an, se yo nou vin soutni. Nou mete chapo ba, paske si nou rive la nan revandikasyon an, se gras a popilasyon an. Nou di yo mèsi, paske nòmalman se ta pwofesyonèl, entèlektyèl. tout moun k al lekòl, k al inivèsite ki pou te nan tèt mouvman an. Enben, nou rann nou kont ke yo deja devan e nou di yo eskize nou paske nou te dwe avèk yo deja. N ap akonpanye nou e n ap di ke jodi a, Doktè Pito fin pale, l di tout bagay. Men men m ap di yon bagay. Lè ekonomi nou kraze jan jan Jovenel a ekip li an PHTK kraze ekonomi an, moun yo pa ka manje, yo nan lamizè. Timoun yo, y ap gen malnitrisyon lè yo pa manje. Yo, se nan sante m ap rete. Yo pa ka manje, y ap gen malnitrisyon. Ti adolesant, ti jèn fi, ti gason, yo pa ka manje, se laj pou yo manje anpil tout jounen. Se laj pou zo yo devlope. Enben, yo deja pral gen maladi lè yo vin pi gran. Èske nou ka kontinye konsa? Non! Pa ka kontinye konsa. N ap di tou, lòt medsen yo ki enpe nan lò bil pou yo gade sa k ap fèt otou de yo menm. Paske yon medsen nan kondisyon sa, li pa ka epanouyi l, li pa ka fè yon bòn medsin lè gen mizè konsa nan peyi a. Paske nou gen yon koabitasyon de yon ekstrèm povrete a yon ekstrèm richès, nou pa ka kontinye konsa. Fò yo gade sa k ap fèt otou de yo menm, paske lè yo pa ka, menm lè yo wè malad lan, malad lan pa ka fè egzamen laboratwa, malad lan pa ka achte medikaman, se kòmsi yo pa fonksyone kòm medsen. Nou dakò? Donk, jisteman, se mesaj m ap bay lòt medsen yo, pou yo angaje yo, mete pye yo aletriye pou y akonpanye pèp la. N ap di kominote entènasyonal la, fon ti kanpe. Nou se yon pèp ki diy. Nou kapab jere tèt nou. Yo pa gen lòt mo pase nou. Sa se derespektan sa, pou y al vin fè yon prezidan. Prezidan pa derespekte, li pa respekte tèt li tou. Pou prezidan an twouve pral vote kont koripsyon avèk movèz gouvènans Maduro, alò ke li menm l ap naje nan koripsyon fò l ale. Èske nou twouve se bagay nòmal? Repete avè m, demisyon! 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 Nou mande, Demisyon! Nou mande yon lòt sistèm sante. Nou mande yon amelyorasyon sante. Nou mande ke bidjè sante piblik la pa yon ti bidjè 4 pousan, alò ke bidjè palman an, alò ke jan doktè Poutan t ap di l maten an, bidjè palman an, yo gen 400 moun anplwaye, yo 3 a 4 fwa plis ke bidjè sante. Alò ke nan sante a, nou gen 350 enfrastrikti, san konte le nombre élevé d'employés ke nou genyen, nou a 4 pousan. Èske nou ka aksepte yon bagay konsa? Non! Si popilasyon an bezwen sante, nou sipoze akonpanye l nan revandikasyon l. Bokou. Li di tout sa fanm ki medsen, fanm ki enfimyè, fanm ki oksilyè, fanm ki manman pitit ta dwe di. Jodi a mwen menm Doktè Gregory Elysée ki se youn nan inisyatè mouvman sa a, mwen devan DSO, yon kesyon m ap poze. Anndan gouvènman an, nou bay moun ki medsen, se pa vre? Nou pa t gen medsen premye minis? Kisa yo te pwomèt nou? Kisa yo fè pou nou? Kisa nou konstate? Kisa n ap di jodi a? Nou bouke! Nou bouke! Nou bouke! Fòk! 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 Nou mande, nou mande pou, nou mande pou gwoup moun ki responsab nan leta yo pou yo chanje yo. Nou pa ka wè bann mantè sa yo ankò. Nou pa ka wè blofè sa yo ankò. Jovenel Moïse, ki sa l di l ye? Se pa yon enjenyè? Èske se yon enjenyè? Michel Lapin monte sou tout kont Twitter, sou tout kont rezo sosyo, li di l se medsen. Moun sa yo se yon bann enpostè. Ki sa n ap di pou yo? Nou, ki sa n ap di pou yo? Fò y ale! Ki sa n ap di pou yo? Ki sa n ap di pou yo? Bon, n ap pase, n ap pase doktè. M ap, m ap, m ap, m ap lanse yon mesaj klè e byen rapid. Prezidan Jovenel Moïse, li di ke li pran 2 zan 8 mwa pou l te kreye yon kriz. Paske l di kriz sa a, se yon opòtinite. M ta renmen mande Prezidan Jovenel Moïse èske se nan liv lidèchip li te li an li wè fò w kreye kriz pou w ka jwenn opòtinite pou w transfòme sosyete. Prezidan Jovenel Moïse, ou di ou tande pèp la. Ou poko tande pèp la, paske pèp la gon sèl bagay li mande w, li mande w pou demisyone. Pèp la fè w konfyans ankò, ou ba l manti twòp, ou antre nan yon leta ou fè 2 zan 8 mwa, ou pa t janm konprann anyen. E se kounye a w ap mande nou eskiz. Prezidan Jovenel Moïse, nou bezwen konbat koripsyon. Kòman m ap ka di pitit mwen pou l pa antre nan koripsyon si l bezwen vin prezidan de la repiblik? Kòman m ap di ti neve m, ti kouzen m, zanmi m yo pou yo pa vòlè si yo bezwen vin okipe pòs nan peyi a? Prezidan Jovenel, ou senbolize koripsyon nan peyi a. Nou pa ka konbat koripsyon avè w. E se egzakteman sa nou bezwen fè paske se koripsyon nou idantifye kòm etan blokaj pou sistèm sante a. Nou bezwen sistèm sante a jwenn finansman, nou bezwen materyèl, nou bezwen entran pou nou sèvi popilasyon sa ki demini, ki pa gen kòb, popilasyon Site Solèy la, popilasyon Solino a, popilasyon Lasalin nan ke yo asasine, ke yo asasine. Prezidan Jovenel Moïse, si w tande nou vrèman, ou gon sèl grenn bagay pou fè, demisyone. Prezidan Jovenel Moïse, nou pa nan divèsyon, nou nan demisyon. Prezidan Jovenel Moïse, kòm moun ki nan sektè sante, kòm medsen famasyen, nou pa mande penitansye otomatik pou ou, paske fò w jije. Gon rapò fò w jije sou li. Sa nou konnen, siman n ap mennen w, n ap mennen w nan yon sant psikyatrik, paske nou wè ou dekonekte. Vizaj ou montre on moun ki sanble on moun ki fou. Prezidan Jovenel Moïse, n ap mennen w nan psikyatrik, nan Marson Clay, pou yo ka fè yon evalyasyon psikyatrik pou ou, pou yo wè de ki twoub ou soufri, e pou yo ka ba w swen ke ka w la nesesite. Nou pa nan divèsyon, nou nan. Nou pa nan divèsyon, nou nan demi. E kounye a la, nou pral pase sektè sendika lopital piblik yo ki gen yon ti pawòl pou yo di. Mwen felisite medsen yo ki te vini avèk inisyativ sa a, yon inisyativ louwab. Anndan sistèm sante a, li fè dirijan milyonè, li fè fonksyonè sante yo pòv, li fè malad yo mouri. Pase chodyè a moute sou non timoun, li desann sou non granmoun. Jodi a, nou di, fòk kat la rebat, prezidan ap denonse yon sistèm, li se pitit sistèm nan. Jodi a, se pa li k pou ap pale de sistèm nan. Nou vle pou gen sante tout bon. Yon ansyen minis mouri, fot de swen. Prezidan Kwa Wouj, ansyen direktè jeneral sante piblik mouri, koz de lopital ki pa t fonksyone. Plizyè doktè k ap bay swen mouri. Se konsa y ap mouri. Medsen ap mouri fot de swen. Li lè pou dirijan nou yo, senatè, depite, prezidan, pou se avyon yo pran al pran swen lòt bò. Li lè, li tan pou sa chanje. N ap di pèp ayisyen an, nou felisite l pou kouraj li ki kanpe. E n ap di, se pa lidè politik yo non n ap swiv. Se pou n mete pye n atè. N ap voye yon mesaj bay loksidan ki toujou foure pye l byen fon nan zafè Ayiti. Egzanp, Lèzetazini. Pou nou di l, nou lib, Desalin te goumen ba nou endepandans. Se pa Kenneth Merten ki pou ap vin idantifye moun ki ayisyen pou nou. Nou di li lè, li tan pou bagay yo chanje. Si yon fi ansent, kisa l ap fè? Fò l akouche. Si l pa akouche, kisa n ap fè? Sezaryèn. Enben, revolisyon ou demisyon. Kounye a la, nou genyen pèsonèl enfimyè yo ki ap di yon mo pou. Nou menm nan sendika di pèsonèl enfimyè, lè nou konstate ke tout lopital piblik yo vin pa fonksyonèl akoz de pwoblèm sistèm nan e akoz de peyi a ki pap dirije ditou ankò, malad pa ka jwenn swen, lopital yo rete vid, malad oblije al nan lòt lopital. Nou menm, an fonksyon de sa, piske nou chak nou, li ekri nan chat nou ke nou sipoze akonpanye popilasyon an nan tout revandikasyon li, nou menm nou kanpe sou yon sèl bagay, piske pèp la mande demisyon, nou di demisyon ke prezidan Jovenel mache pye l pou l ale, paske nou bouke! Nou bouke avèk sistèm san k ap koule sa. Nou bouke avèk zak sasinay sa k ap fèt sou tout popilasyon an ki pa menm ka jwenn swen an. Apati de sa, nou mande prezidan an li menm pou l mache pòs li. Ba nou lè pou peyi a mache. Ale, kòm yon jèn medsen k ap travay lopital jeneral, nou menm ki an fòmasyon, kote pandan nou nan lopital jeneral, se la tout moun ki pa gen kòb yo, se la tout moun ki soti nan tout katye defavorize yo, se la yo vini. Lè moun yo rive lopital, nou pa gen gan, nou pa gen sereng, nou pa gen sewòm, nou pa gen anyen pou n sèvi. Se nou menm medsen ki konn ap fè kèt. Dèfwa, n ap chèche nan men lòt pasyan ki genyen pou nou ka ba yo yon ti kal swen. Mwen menm, ki genyen apeprè 13 an nan sistèm nan, depi lè ke mwen menm mwen konnen mwen etidyan, Mwen menm, mwen te konn al nan staj anndan lopital jeneral. Te konn gen materyèl anndan ijans lan. Moun yo te konn kanmenm jwenn yon ti swen. Men depi lè ke nou genyen 8 an oubyen 7 an, depi gen yon rejim ki nan peyi a, lopital jeneral pi mal. Lopital jeneral kraze. Lopital jeneral nou pa gen anyen pou nou fonksyone. Nou menm, nou pa ka touche. Nou menm rezidan, nou pa touche. Nou menm entèn, nou pa touche. Depi nan mwa jen, yo bay yon ti chèk 13 mil goud. Nou pa ka fin fè 7 an etid pou nou gen 13 mil goud nan men nou chak 6 mwa, chak 6 mwa, nou pa ka touche, nou gen pitit, gen gason ki gen madanm. Nou pa ka, nou pa ka viv, nou pa ka viv avèk 13 mil goud. Mwen menm, nou pa ka viv, nou pa ka viv avèk ti kal monnen sa. Enfimyè pa touche, pèsonèl pa touche, moun ap lave rad san avèk men yo nan lopital jeneral, sekouris pa touche. Nou di non. Koripsyon, koripsyon nan lopital leta, koripsyon nan MSPP, koripsyon nan DSO. Nou di non. Nou di non. Gade lopital jeneral. Lopital jeneral pa janm fin konstwi. Chak jou, n ap mande poukisa nou pa ka jwenn li. Mezanmi, fò nou jwenn lopital jeneral sa y ap konstwi a. Poukisa l kanpe? N ap mande Lore Adrien, finans, n ap mande tout moun ki pale poukisa pa genyen lopital jeneral, li pa janm fonksyone. Mezanmi, nou di ase, fòk sistèm sa, sistèm koripsyon, nou menm nan rezistans sante, Aprè prezidan Jovenel fin ale, fòk nou kòmanse mache, fòk nou kontinye mache, fòk nou kontinye pou nou mande chanjman sistèm, chanjman sistèm kowonpi, chanjman sistèm sante nan peyi sa. Sè, men maten an la jan m kanpe a, m pa kanpe kòm doktè. Mwen kanpe kòm yon sekouris. Nou reprezante sektè anbilansye an. Tout entèvansyon dirjans yo, se nou menm ki fè yo sou teren an. Poze tèt nou yon kesyon, si yon medsen ap plenyen e yon sekouris, si yon medsen ap plenyen e yon anbilansye, nou di non, yo pa kapab ankò. Yo agoch, yo adwat, anpil fwa lopital yo ap rele yo, tout premye apèl yo se pou sektè dijans lan, dabò se pou anbilansye yo. Yo agoch, yo adwat, al devan tèl radyo, rele yo, mezanmi nou pa kapab ankò. E nou mande yon lòt modèl sistèm. Depi gon lòt modèl sistèm, ap gon lòt nouvo plan politik. E m ap di sa, mwen kanpe fèm. Tout men ki kenbe sistèm sa, fòk li koupe. Tout men ki kenbe sistèm sa, fòk li koupe, paske fòk nou rale yon souf. Mèsi anpil. Se, mwen se yon medsen, men se sekouris lan ki sou teren an la. Non pa m se sekouris Rock Robens Bertrand. Nou menm nou la jodi a, kòm pwofesè nan Fakilte de Medsin Inivèsite Deta, pou nou akonpanye anpil nan medsen sa yo ki se ansyen etidyan nou, ki ap travay nan yon kondisyon egzekrab nan lopital jeneral, kote ke pa genyen materyèl, pa genyen salè adekwa, pa genyen sekirite, kote ke bandi ap travèse baryè lopital la rantre vin menase yo, e lè pou yo vin travay, yo pa konnen si y ap retounen lakay yo, yo pa konn si yo ka rive lopital la. Alò youn nan bagay ki trè enpòtan nou vle di, sistèm sante a, fò nou konnen ke sante se pa sèlman afè medsen, afè enfimyè, afè famasyen, afè sekouris. Paske OMS di nou, sante a se pa sèlman absans de maladie ou d'infirmité, men se yon eta de konplè byennèt fizik, mantal e sosyal. Lè n ap gade jounen jodi a, pwoblèm ki genyen nan sosyete a, pèp ayisyen an pa ka gen sante. Lè n ap gade strès ki genyen, kout zam k ap tire toupatou, lè yon manman soti l al vann lan mache anba, li pa konn si l ap tounen. Lè pitit li al lekòl, li pa konn si l ap rantre. Tout sa yo bay strès, ki bay maladi kadyak, ki bay maladi estoma, ki fè ke yo pa kapab reziste. Alò, lè nou, nou menm, n ap denonse jodi a tou, bidjè peyi a donk pase, se laprezidans ki manje bidjè peyi a, se palman an ki manje bidjè a, donk se oligachi a k ap jwi. Alòske Desalin li menm, li te di, e ti nèg nwè sa yo, manman yo ak papa yo ret ann Afrik, nou p ap kite anyen pou yo. Ebyen, nou vle plan Desalin lan, sa Desalin te vle, sa Tousen Louvèti te vle, sa Kristòf te vle, sa Kapwa Lamò te vle, lè l te a Bètyè, lè premye boulèt la te pran chapo, li te di ann avan! Lè cheval li tonbe, li te di ann avan! E jouskaske Wochanbo te oblije sese batay la pou l al prezante konpliman a jeneral ayisyen sa a ki te vin kouvri tèt li tan de glwa. Alò n ap di, viv lib ou mouri, libète ou lamò, sante ou lamò, sante ou lamò, sante ou lamò, viv lib ou mouri, peyi sa pa pou anbasad amerikèn, peyi sa pa pou anbasad de Frans, peyi sa pa pou anbasad Kanada, peyi sa pa pou Jovenel Moïse, peyi sa pou nou tout. E n ap di, viv lib ou mouri, viv lib ou mouri, libète, libète, libète ou lamò. Ministè Sante Piblik deja kòmanse fè sou rezidan sèvis sosyal pa rapò a veritab.